Yè maten, pandan m ap eseye imajine a kisa jounen an pral sanble, m reyalize ke anpil nan pati nan jounen an, se abitid ki konstitiye yo. Epi, m pa t ka anpeche m poze tèt mwen kèk kesyon tankou, kisa k t ap rive si m te gen kontwòl sou abitid mwen yo? Èske m pa t ap ka pi rive atenn objektif mwen yo si m te gen abitid ki bon pou mwen? Bonjou, mwen se Louise André Cadet e jodi a m pral pale w yon ti kras de abitid avèk de kijan w ka fè pou w chanje oubyen devlope abitid ou vle yo. Byenvini nan Les Lundis de Louse! Avan m kontinye, m dwe di w ke si ou twouve ke videyo a twò long e ke ou ta prefere li yon atik, w ap jwenn yon vèsyon ekri de videyo sa sou sit mwen an. Ou ka annik tape lou.ht/abitid oubyen ou ka al klike sou lyen ki nan deskripsyon videyo a oubyen sou lyen ki nan bio Instagram mwen an. Vwala. Yon abitid se yon aksyon ke n ap plede repete jiskaske li vin fè pati de nou menm. Abitid modle mantal nou e yo voye lavi n nan yon direksyon byen espesifik. E pafwa, se gras ak bon abitid nou yo ke nou rive fè ti pwogrè, malgre nou santi nou pa gen fòs pou sa. Lè nou kiltive abitid ki ann akò avèk objektif nou yo, nou santi nou gen yon kontwòl sou jan lavi nou ap evolye. E anplis de sa, abitid yo pèmèt nou fè kèk bagay pi byen epitou pi vit, sa ki konn fè nou gen plis tan pou nou fè lòt bagay toujou. Daprè rechèch ki fèt sou sijè a, yon abitid gen twa pati. Premyèman, yon eleman deklanchè ki ka yon santiman, yon sitiyasyon oubyen yon bagay yo di w oubyen yo fè w, sa ka varye. Dezyèmman, ou gen yon woutin. Woutin nan se reyaksyon w, se yon ansanm de aksyon ke w poze pou reponn a pwovokasyon an. Epi finalman, gen yon rekonpans ki se satisfaksyon ou genyen lè ou fin pratike woutin ou an. Sa ki pi fasil pou nou wè an, se woutin nan. Se souvan yon konpòtman nou wè nou gen nan yon sitiyasyon, e pafwa nou panse ke se li menm ki abitid la. Se sa ki fè pafwa lè n vle chanje yon abitid, woutin nan se li n al chache koupe sèk. Men èske se pi bon fason pou nou pwosede a? Kite m pale nou de youn nan abitid m gen ki ap ban m pwoblèm e de kijan m te chache jere sa. Pafwa m rete, m santi m raz epi m pa ka fokis sou travay m dwe fè. Sa, se eleman deklanchè a. Lè konsa, kisa m fè? M ale, m pran telefòn mwen epi m al pase tan sou Instagram oubyen m al jwe. Sa, se woutin nan. E finalman, apre yon moman, m santi m gen mwens strès, m santi m rilaks. Sa, se rekonpans lan. Poukisa k fè m di ke abitid sa pa bon pou mwen? Poukisa k fè m di li se yon pwoblèm? Eben, se paske se vre ke sur le moment, rekonpans lan parèt yon bagay ki enteresan pou mwen, men kisa l ap bay sur le long terme? Paske si m ap plede pratike abitid sa, m ap pwokrastine anpil, sa ki ap ban m reta nan pwojè m yo e petèt menm ke m ap echwe nan plizyè bagay. Premye reflèks m te genyen lè m te rann mwen kont de sitiyasyon sa, se te depi m santi m pa ka fokis, m voye telefòn nan byen lwen m. Poutan se te yon trè gwo erè. Paske non sèlman ou pa ka elimine yon abitid san w pa ranplase l pa yon lòt, men an menm tan, si ou pa chache yon satisfaksyon pou w bay tèt ou, w ap santi w fristre, w ap santi w malalèz, paske sèvo a ap pede voye siyal ba ou, l ap di w ke ou dwe al chache rekonpans lan kout ke kout. Altènativ ke m te rive jwenn pou m pa nan al pèdi tan avèk telefòn nan, se te mete yon poz 5 a 10 minit, kanpe, fè yon ti detire pou m ka bouje tout kò m, epi panse avèk yon pakèt bagay pozitif. Eseye vizyalize ki rezilta efò m yo ap pote si m dwe fè, si m fè tout sa ke m dwe fè yo. E jeneralman apre sa, m santi m pi rilaks, m santi m mwens strese. Se toujou menm eleman deklanchè a, se toujou menm rekonpans la, men m rive chanje fason m reyaji nan sitiyasyon an, m chanje konpòtman m, epi m chanje woutin nan. Si w gen yon abitid ke w vle chanje, menm jan avè m, pran bagay pou ekri epi n pral fè yon ti egzèsis. Men, pandan w ap chache bagay pou ekri, petèt yon fèy papye oubyen yon lòt ekran, ban m pran ti te. Silvouplè. Mèsi. Te a cho. Lojik. Te a pa sikre. Ok. Egzèsis nou pral fè a, li genyen 4 etap ladan l. Premye bagay la se, piske woutin nan se premye sa nou wè jeneralman, m vle ou gade ki konpòtman ou genyen e ke ou twouve ki pa bon pou ou? Ki konpòtman ou genyen ou pa renmen? Kisa w abitye fè e ke ou twouve ki pa ale avèk stil de vi ke w vle mennen an? Si nou konsidere egzanp ke m sot pran talè an, n ap wè ke pou mwen se te pèdi tan m nan telefòn mwen. Dezyèmman, mwen vle pou ou panse a dènye fwa ke w te gen konpòtman sa. Poze tèt ou kèk kesyon tankou, kisa w t ap fè? Kibò w te ye? A kiyès ou te ye? A kisa w t ap panse? Kijan w te santi w? Kesyon sa yo ap ede w konprann ki koz ki abitye deklanche konpòtman sa lakay ou. Nan egzanp ke m te pran toujou, pou mwen pa egzanp, sa ki te konn deklanche l se lefèt ke m santi m raz oubyen m pa rive gen motivasyon pou m fè sa m dwe fè. Twazyèmman, idantifye ki satisfaksyon ou jwenn nan genyen konpòtman w genyen an. Paske se vre ke konsyans nou ka toujou ap repwoche n oubyen ke gen efè negatif ke n ka santi apre n fin gen konpòtman oubyen woutin nou pa vle an, men lefèt ke w kontinye ap fè l, sa vle di ke nan yon domèn nan lavi w kanmenm li pote satisfaksyon pou ou. Panse a kijan w santi w apre w fin gen konpòtman sa ap ede w konprann kisa w ap chache ki fè w ap plede repete abitid sa ke w pa vle wè a. Gendwa se yon brek w ap chache, gendwa ou vle santi w byen oubyen ou vle pran poz, ou vle destrese. Oh, m gentan di ou vle pran poz deja. Ou vle destrese, oubyen ou vle montre zanmi w yo ke w cool menm jan avè yo, ou vle santi ke w endepandan. Gen plizyè rekonpans ki posib. Chache, gade byen nan tout sa w jwenn yo kiyès ki pi ale avèk sitiyasyon w lan, epi note l kòm rekonpans ki prensipal pou abitid ou an. Epi katriyèmman, m ka di se dènye etap la, ou dwe gade ki lòt opsyon ou genyen ki ka ranplase woutin ou an. Paske ide an, se retire woutin nan, chanje konpòtman ou genyen an, men toujou genyen menm rekonpans lan. Lefèt ke ou gentan konn ki eleman ki deklanche l epi ou gentan konn rekonpans lan, sa ap fè li pi fasil pou ou pou jwenn kisa ou ka fè ki ka pote menm rezilta pou ou. Pa egzanp, nan ka pa m nan, altènativ ke m te jwenn nan, lòt opsyon ki te parèt evidan pou mwen, se te olye ke m itilize telefòn mwen pou m pran ti tan epi pou m repete tèt mwen afimasyon pozitif pou m bouje kò m. Pou egzèsis sa efikas, li ka nesesè pou w fè l plizyè fwa, pou w obsève tèt ou nan plizyè sitiyasyon kote w ap pratike abitid ke w pa vle genyen an. Se vre ke sa ka parèt on ti jan fatigan, men ou mèt kwè m, sa en vaut la peine. Dayè, plis ou ap fè egzèsis sa, plis li ap vin pi fasil paske li ap kòmanse vin yon abitid pou ou. La m sot pale de kijan w ka fè pou w chanje yon abitid. Men, e si w vle retire yon abitid nèt? E si w vle kreye yon abitid tou nèf? Pou w devlope yon abitid, fòk ou trè anvi l. Te gen yon fraz m te li lè m te piti ki te make m anpil. Li te di, Li bon anpil pou w vle chanje. Men konn kisa w ap tire de chanjman an, sa pi bon toujou. E m reyalize ke anpil abitid ke m rive devlope se paske m rann tèt mwen kont de ki byen sa ap fè m e de ki rekonpans sa ap pote pou mwen. Tankou lè m te lekòl, m te gen abitid leve bonè epi sòti bonè, paske m pa t vle pou moun pale mal avè m si m anreta, epitou m pa t vle rate yon pati enpòtan nan kou an. Donk, rekonpans prensipal ke m te jwenn nan leve epi sòti bonè, se konnen ke moun pa ka manke m respè e moun pa ka fè m move obsèvasyon. Pou w devlope yon abitid, fòk ou klè sou poukisa w vle devlope l. Fòk ou konnen ki rekonpans sa ap pote pou ou e fòk rekonpans sa trè enpòtan pou ou. Paske si se yon bagay w ap fè paske tout moun ap fè l oubyen paske se sa yo di w ke w dwe fè, ou p ap rive konsistan ase pou w fè sa tounen yon abitid. E anplis, se pa sèlman rekonpans lan ki enpòtan, woutin lan enpòtan tou. Paske gen woutin ki mache pou lòt moun, gen woutin ki fèt pou lòt moun, men ki pa fèt pou ou menm. Ou ka wè ke ou fin chwazi yon abitid pou ou kiltive, epi ou gen difikilte pou rive kenbe woutin nan. Petèt menm ke w ap pase plizyè woutin pou yon sèl abitid avan w rive jwenn youn ki ale avè w e ki ede w jwenn rekonpans ke w ap chache a. Abitid pran tan pou konstwi. Sa mande pasyans, sa mande motivasyon e sa mande yon bon ti kantite kouraj. Se atravè repetisyon ke w ap rive devlope abitid ou yo. E mindset ou pral devlope pou chak abitid enpòtan anpil. Paske gen de jou kote ou p ap ka rive kenbe, gen de jou kote w ap tonbe nan move abitid ou yo e ke ou p ap santi w ka fè efò pou w fè bagay ou dwe fè yo. Lè konsa, ou dwe ka fè tèt ou sonje poukisa w ap fè sa w ap fè an, e ou dwe ka raple sèvo w tou ki rekonpans ou ap jwenn alafen. Men sa k pi enpòtan an se ke ou dwe rezilyan. Ou dwe gen anpil rezilyans. Pa twò di avèk tèt ou. Konprann ke sa ka rive ke gen de jou ou gen plis enèji ke lòt. Pa blame tèt ou lè ou wè ou pa ka rive malgre efò w yo. Pasyans! Ou ka pèdi yon batay, men sa pa vle di ke w pèdi gè a. W a fè plis efò demen. Mèsi paske w te gade videyo a. Mwen remake ke depi lè Lundi de Luz tounen an, gen, waw, tèlman gen pataj videyo ki fèt, mwen vrèman etone e mwen vrèman trè apresye sa. Donk, m ap di nou mèsi, mèsi paske chak lendi nou la e nou sipòte, nou gade videyo, nou fè kòmantè ki trè pwofon, nou pataje istwa nou avè m e m vrèman renmen sa. Ann atandan lòt lendi, nou ka toujou ale sou sit wèb mwen an pou nou ka wè, pou nou ka li atik ke m ekri yo. Epi, n a wè lendi pwochen. Pase bon lendi epi bon semèn. Bye!